Alo, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòm nou konnen deja, se bon jan konsèy la ki antre lakay nou. Zanmi m yo, n ap kontinye avèk videyo yo. Jodi a nou pral pale w de yon krèm ki bon anpil, anpil. Men krèm sa nou pral pale w de li a, li pa bon pou tout moun. Pa bliye, like, pataje l, epi abòne pou w ka toujou jwenn pwochèn videyo yo. Ok, ok, ok. Zanmi m yo, ou menm ki ansent, vant ou kòmanse ap gwo. Lè vant ou kòmanse ap gwo, l ap detire, l ap kòmanse ap grate w. Kisa ki fè l ap grate w? Se paske vant ou tounen yon elastik. Tout kò ap ouvri. Se sa ki vin pwodui mak pitit la nan kò w la. Ebyen, si w te kòmanse wè vant ou ap grate w, ou ap pran peny ou pral grate l, pa fè sa ankò. Jan w wè m di nou an, pa bliye pataje l, like, kòmante. Jan n ap gade l sou ekran an, ti krèm sa n ap gade la, se yon ti krèm ki trè trè efikas. Jis achte krèm sa ou wè a nan nenpòt famasi ki rele prenatal. Sa vle di avan ou akouche, w ap ka itilize l, depi w fin akouche ou p ap ka itilize l ankò. W ap pase l nan vant ou trè lejè, pa fwote l fò, epi w ap wè ou p ap grate ankò, epi menm si ou fin akouche, ou p ap gen mak pitit nan vant ou. Ou pa gen pwoblèm pou w al chèche l sou entènèt pou wè nan krèm nan, non krèm nan epi ki efè li fè. Si w renmen videyo a, kite yon like, abòne, kòmante epi pataje. Di nou an medam, ou menm k ap pote yon bebe, kòm jan n ap gade li sou ekran an, krèm sa li bon pou ou. Imedyatman w ap pote bebe a, ou wè vant ou kòmanse ap detire, se konsa vant ou ap grate w, pa neglije achte ti krèm sa. Se solisyon mak pitit li ye. Byen, m espere ke nou konprann epi al kite kòmantè pou mwen. Eseye l epi kite kòmantè, pataje, like, abòne. M ap tounen pou yon pwochèn videyo. Tchaw!